Moman n ap pale la, Obed, mesye yo pral remèt misye bay lapolis. Men mwen menm, mwen fè kontak yo pou m jwenn Obed. Obed Joseph, bonswa. Sa vle di ke lè misye nan men lapolis, nou p ap ka pale avè l ankò. Obed Joseph, bonswa, kòman w ye? Fè yon ti bese volim radyo k bò kote w la. Alo, Obed? Wi, alo. Obed Joseph, bonswa, kouman w ye? Nou pa twò anfòm non. Kisa w genyen menm? Akoz de akizasyon ki sou do m, m pa twò anfòm. Ok, nou pral vini sou akizasyon yo. Men la, nou pral poze w de twa ti kesyon. E ki kote e mesye sa yo jwenn avèk ou? Bon, pandan m kouche sou kabann lakay mwen. Bese volim nan. Pandan w kouche sou kabann lakay ou, ki kote w abite? Nan ri Sen Maten. Depi ki lè w abite nan ri Sen Maten? Bon, mwen gen anviwon 3 zan. Ki kote w te abite avan ri Sen Maten an? Nan ki blòk ou te abite avan? Nan orijin mwen, mwen te fèt nan zòn nan. Se nan zòn nan m fèt, se la m grandi, se la m gen tout zanmi m, se la m prèske fè tout primè m. Aprè sa, mwen te vin kite zòn ri Sen Maten, mwen vin deplase, m al rete nan vilaj Solidarite. Aprè sa, 2 jan te vin pase, kay nou te vin kraze, nou te vin pase sou pis anba tant. Aprè sa, Leta te vin retire nou, tout dosye anba tant te fini, nou te vin rete Mayi Gate. De Mayi Gate, nou vin retounen ankò nan zòn nan ki se ri Sen Maten. Ri Sen Maten, se la w abite. Sa vle di ke, ban m mande w sa, èske foto ou te fè, pa egzanp, ou te genyen rad kaka jako sou ou a, oubyen kepi kaka jako a, ki te kay tou de jòn nan, èske se kay sa ki ri Sen Maten an? Kòman? Foto, m ap reprann, foto w te fè ki genyen e ou gon kepi nan tèt ou, ou gon tchap nan tèt ou, e koulè vè oliv, e kay ou a pentire an jòn, èske se kay sa ki ri Sen Maten an? Non, se pa li ki ri Sen Maten. Kay sa ou te fè foto a, ki bò kay sa ye? Kay sa se yon pèsonaj ke m te byen avè l depi lè m te tou piti, se la ke m te fè foto a. Nan ki zòn kay sa ye? Kay sa se Dèlma 18 li ye. Dèlma 18 kay sa ye. Se yon kay ou konnen trè byen. Wi, se yon kay mwen konnen trè byen paske se yon pèsonaj mwen di w mwen byen avè l depi lè m piti. Yon pèsonaj ou t ap viv avè l, ki te adopte w oubyen? Non, e pa viv non, yon pèsonaj mwen te byen avè l depi lè m. An, ou te byen a pèsonaj sa. Se yon fi oubyen yon gason? Yon gason. On gason. Kounye a, ann al pale de, trè rapidman, Evelyne, e anvan m vini sou kijan yo pran w lan, epi tretman yo ba ou a, n pral pale de tretman an. Kounye a, ann pale de Evelyne Sincère. Èske ou rekonèt Evelyne Sincère? Non. Èske w rekonèt Naïssa Sincère? Non. Ok. Ou di nan radyo Mega, menm radyo sa a, yo pirate kont ou. Depi kilè yo pirate kont ou? Boukante lapawòl. Bon, avan tou, telefòn. Hein? Avan tou, telefòn mwen te pèdi kèlke mwa. Enhen. Mwen pa raple. Raple m egzakteman ki mwa telefòn ou te pèdi. Èske se nan mwa out? Èske se nan mwa septanm? Ki mwa? Bon, mwen pap kapab di w aklè ki mwa l te ye, men te gen plizyè mwa ke telefòn mwen te pèdi. Se sa m di w, gade, fon ti, fon. M pa vle aksantye m sou yon mwa epitou pou m bay manti. Paske manti pa gen jwèt ladan l. Men te gen plizyè mwa telefòn mwen te pèdi. Non, tande, tande. Ann gade ki mwa, pa egzanp, pap. Mwad out se dènyèman la, mwad septanm se dènyèman la. Ban nou egzakteman ki mwa. Bon, m pa ka di w egzakteman, m di w sa deja, m te reponn ou sa deja. Mwen pa vle bay manti. Non, e tande, ou pa bezwen bay manti. Nou pa mande w dat egzak. Nou di w, raple m ki mwa telefòn nan te pèdi. Si w pèdi yon telefòn, w ap konn ki mwa. Èske se septanm oubyen out? M pa raple m ki mwa. Ou pa raple w ki mwa? Men depi ki lè ou pa wè telefòn nan? Ou te pèdi l? Depi ki lè ou telefòn nan pèdi? Sa gen konbyen tan? Mwen di w sa deja, telefòn nan pèdi, mwen pa ka di egzakteman konbyen mwa sa gen, konbyen tan sa gen. Ok, dènyè telefòn ou te genyen an, telefòn ou vin genyen an, ki lè, ki mwa w achte l? Pou le moman la m pa gen telefòn. Ou pa gen telefòn? Non. Bon, ou te pale a Radyo Mega, se sou yon telefòn. Wi, sou yon telefòn egzakteman, paske m ap viv lakay mwen avèk fanmi m, kanmenm fò m te jwenn yon telefòn, men se pa telefòn pa m. Ok, ban m mande w sa. Anvan m vini sou telefòn nan. Piske w di kay sa a ou te fè foto, ou te fè foto tou de jaune nan, kay la pentire an jaune, se yon kay ou konnen ki nan Dèlma 18. Enben, dwòl de koyensidans, demwazèl la tou lè y ap pran foto l pou yo te voye bay fanmi l, Evelyne, yo mare bouch li, yo mare zye l. Se nan, se yon kay ki sanble, ki gen menm penti sa a. Èske pèsonaj sa w ap viv lakay li a, èske ou ka pèmèt nou fè yon ti kominike avè l pou n mande l kisa Evelyne t ap fè lakay li? Bon, Evelyne pa t janm te lakay li. Men mwen menm, mwen ka bay prèv ke m ka bay ki kote pèsonaj la abite, m ka eksplike w ki kote li ye epitou si gen yon, kòman m kapab di sa, yon sèvis k ap fèt nan kay la pou m kapab distenge kote ke demwazèl la ye avèk kay la, ki diferans ki genyen? Se kisa? Alo? Mwen di w konsa ke mwen kapab eseye idantifye kay la, eseye lokalize l pou yon, kòm kapab di yon sipèvizyon ta vin fèt pou kontwole kay lan avèk kote ti dam nan te ye a, diferans ki genyen ladan l, byen ke se menm koulè wi vrèman. An, sa vle di ou gentan wè l? Wi, wi m wè, m sou rezo sosyo a m ap kontwole tou, mwen wè imaj yo vrèman. Ou wè imaj yo e ou wè yo sanble? Egzakteman, yo sanble. Ok. Byen ke gen diferans, paske se pa menm. Ok. 17, 17 jiyè, e Evelyne Naïssa, li poste on foto sou Facebook. Epi, ou gad foto a, epi w, la a mwen nan 17 jiyè. Ou plenn, ou fè humm. Epi, Evelyne reponn ou, Sa w genyen Kiki, kouman w ye? Ou tag foto a pou w mete yon oke, epi w di, A, ou lage m. Ou sonje w te di li sa? Bon, si m pèdi yon telefòn, m pa ka kòmanse m ap di, A, ou lage m. Kòman w ka konprann sa? Ou pèdi telefòn nan, men w pa sonje kilè w pèdi l. Egzakteman. Ok. Bon, antouka, nou pral, nou pral, nou pral kite w paske nou konnen ke mesye yo pral remèt ou, ou nan wout la pou y al jwenn lapolis. Men anvan w ale, ban m mande w 2 eleman sa yo. E kouzin Evelyne klèman di li konnen w, ok. Gon kouzin Evelyne Sincère ki di wi, li konnen w trè byen. Foto sa se ou menm. E ou te envite Evelyne pou l kapab soti ansanm avèk ou, ou ba l yon bagay pou te soule l, e èske w sonje ke ou te fè sa? Bon, mwen pa konn rankontre avèk moun sa w ap di m nan ditou. Sa vle di ke se yon bagay ki vrèman enposib. Kòm li di li rekonèt mwen, m panse ke lè nou fas a fas nan dcpj, lè sa, sa ap klarifye. Lè sa y ap wè kiyès ki nan mansonj ak kiyès ki nan verite. Paske moun sa m pa konnen l ditou. Ok. Li rekonèt mwen, mwen m pa konnen l paske m pa konn wè avèk moun. Mwen pale avèk 2 nèg nan ri Sen Maten ki klèman di m ke ou pa t ri, ou gen lontan depi w pa nan zòn nan. Kòman? M pale avèk yon nèg ri Sen Maten ki di m ou gen lontan depi ke yo pa wè w nan zòn nan. Kisa w ka reponn sa? Yon elèv nan ri Sen Maten? Enhen. Ou gen lontan depi ke yo pa wè w nan zòn ri Sen Maten. Bon, e elèv la kapab di sa, men moun bò lakay mwen toujou wè m. Non, m ap reprann. Ou gen, se pa ke ou, yo pa konnen w nan zòn nan non, men ou gen kèlke tan depi ke yo pa wè w souvan nan zòn nan, tandike ou di m se la w rete. Bon, mwen toujou la, mwen toujou la, m pa ka konprann kòman moun fè pa ka wè m. Non, e sa wi, sa vle di ke ou konn la se vre, men ou gen kèlke tan depi w pa stab nan zòn nan, depi w pa abite nan zòn nan. Depi m pa abite nan zòn nan? Wi. Non, se pa vre, se pa vre ditou. Mwen toujou la. Mwen toujou la, toujou la, toujou la. A kiyès w ap viv lakay ou? Manman m, sè m, frè m. Papa m rete tou prè m nan. Se pa anndan kay la egzakteman, men tou prè m nan li rete nan yon koridò. Sa vle di kote w ye ri Sen Maten an la a, se ke se w ap viv a manman w, a papa w, a frè w. Wi, egzakteman. Lè yo vin pran w, kisa manman w di? Bon, manman m pa t anndan Lè sa, yo te sot al achte yon bagay, se dèyè do l sa te pase. Lè yo vin pran w lan, kiyès ki te la? Mwen te gen yon sè m la, epi mwen te gen papa m la. Kisa sè w la di lè yo pral avè w? Bon, kisa l te di? Yo te, yo parèt, yo ouvè pòt la epi tou yo mande pou mwen. Epi pandan ke m la ap reponn, ap mande kiyès, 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 epi tou se le moman e mesye yo rantre, epi tou yo wè m, yo rele m, epi m al jwenn yo, e pandan papa m di kòman sa k pase bagay sa yo, e mesye yo di non, non, ou mèt rilaks, mèt rilaks, nou p ap fè w anyen, vini m pale w. Epi tou lè m parèt, yo pran m, yo sòti avè m. Pa t gen twòp pawòl ki te gentan di. Èske yo frape w? Non. Sa vle di ke yo byen trete w? Yo annik pran m, yo deplase avè m. Yo pa fè m anyen. Ok, kounya y ap mennen w bay lapolis. A ki santiman kounya ou pral nan men lapolis? Kouman w konprann sa? Poukisa se ou menm menm sa rive? Poukisa se ou yo endekse? Bon, m panse ke li lojik pou m ale nan lapolis, paske yon tèl krim konsa fèt, se yon, avan tou se san m, se san m, paske se yon elèv lise, menm jan avè m, mwen m te fè tout karyè m nan lise tou. Sa vle di ke sa fè m mal anpil. Lè m aprann, lè m aprann sa, sa fè m mal avan tou pou demwazèl la. Aprè sa m wè se foto m yo poste, bon m pa ka rete, mwen tout tan lam o zye tout moun lakay mwen ap rele anmwe menm jan avèk paran ti dam nan. Sa vle di ke fòk mwen te ale, fòk mwen te ale pou m al reponn kesyon pou tout bagay al klarifye. Men regrè ke m genyen, se pandan ke n ap planifye avèk kèlke otorite pou nou debake nan dcpj anviwon demen si Dye ve, epi nou pa t gentan ale. A ki otorite w t ap planifye? A ki otorite w t ap planifye? Kòman? A ki otorite w t ap planifye? A ki kiyès? A ki otorite w t ap planifye pou yo vin pran w mennen w nan dcpj a? Bon, m p ap ka di w a ki otorite paske se pa mwen ki t ap pale avè w dirèkteman. Se te paran m. Ok. Paske se pa mwen k ap pran okenn desizyon pou kont mwen, se paran m. Ban m remande w sa ankò. Ou di m kay ou te fè foto, kay jòn, chanm ki te pentire an jòn ou te fè foto a, kote kay sa ye ankò? Se nan ki zòn? Dèlma 18 li ye. Ki dènyè fwa w sot nan kay sa a? Dènye fwa. Bon, m panse ke. Non, pa panse. Gade, gade, pa panse. M gen 2 mwa. M gen anviwon 2 mwa kanmenm. Ou gen 2 mwa depi w sot nan kay sa a? Anviwon 2 mwa. Ok. Anviwon 2 mwa. Ok. Men moun nan toujou abite nan kay sa a? M panse ke wi. Ok, ok. E menm si l pa ta abite ladan l, gen mwayen ki ka, gen mwayen ki egziste si nou bezwen konn kay la pou nou konn kay la. Ok. Men poukisa w te fè foto sa kay moun sa anviwon 2 mwa? Poukisa m te fè l? Foto a. M jis fè foto a paske m renmen fè foto. M fè m foto. Ok, men poukisa depi lè w fin fè foto a ou pa janm al nan kay sa ankò? M pa jiska prezan m pa janm di w sa. M pa janm di w m pa janm al nan kay sa ankò. Non, ou di m ou gen anviwon 2 mwa depi ke w pa al nan kay sa ankò. Epi Kòman? Ou gen anviwon 2 mwa depi w sot nan kay sa, ou pa dakò? Ou te di m anviwon, ou te di m anviwon ki lè m te fè foto a, pa sa w te di m? Wi, 2 mwa. Anndan kay la? Enhen. Wi. Ou gen 2 mwa depi w fè foto sa? Wi, anviwon 2 mwa, anviwon 2 mwa. Ok, si w te, Anviwon 2 mwa. Ok, si w fè foto sa anviwon 2 mwa, enben foto sa fèt aprè ou fin pale avèk, foto sa poste aprè ou fin pale a Evelyne, sa vle di ke telefòn ou pèdi an out. Kòman? Si w gen 2 mwa depi w fin fè foto, 2 mwa anviwon depi w fè foto sa, sa vle di se yon foto ou fè an out e ou poste l, ou poste l an out. Ou Se pa mwen k poste l. Se pa mwen k poste l. Se ide sa m ap di w la. Patwon, e ou k fè foto, tande, e ou k fè foto. Se yon foto mwen fè. Men, m panse w ta poze m kesyon sou ki telefòn foto a fèt. Èske w konprann mwen? Non, men depi lè, depi lè telefòn ou pèdi a, ou pa gen telefòn, e sa w te di m? Jiska prezan, m pa di w non, non. Enben, e sa m di w, kiyès. M panse ke ou t ap di m sou ki telefòn nou te fè foto sa, ou pa poze m kesyon sa. Ou vle tou reponn li, reponn li non. Tou reponn, tou reponn. Tou reponn, sou ki telefòn ou te fè foto a? Sou ki telefòn ou te fè l? Sou yon lòt telefòn. Li pa kòmsi Dènyè, dènyè kesyon, èske w abitye mennen, dayè ou se yon bon ti djentlemenn, ou se chimis, ou kondwi, ou kondwi bako lodè trè byen, eksetera, ou gen ti mennaj, bon, bon ti jènjan. Èske sa rive dèfwa, kay zanmi w sa ou genyen nan Dèlma 18 lan, ou konn mennen.